Entre le secteur privé et le secteur public, pa ka gen batay. Se antann pou nou antann nou. Men pour le bien du pays, men kiyès ki peyi a? Se pèp la. Se moun k ap viv yo. Se vle di si jodi a yon gwoup moun rich nèt, o depan de, o detriman de yon gwoup ki pòv nèt, pa gen okenn kote nou prale. Sa vle di moun sa yo, n ap toujou mete moun sa yo nan kondisyon pou n fè moun sa yo konprann se yon menas ke yo reprezante pou nou. E se pa sa ke yo dwe ye. Pa egzanp, jodi a, gazolin rete sou lanmè a. Èske l nòmal? Li pa nòmal. Men si te gen yon antant ki te jwenn antre Leta e nou menm ki ap enpòte gaz la, sa pa t ap rive. Men pa bliye sa pa ka fè m byen kòm prezidan. Se di se pa 25 mil dola ke w pral peye nan 10 jou fè 250 mil dola a. M pa ta vle w peye l tou. Paske se nan pwofi w l ap soti. Men si w konnen w pa t gen kote pou met 250 mil baril gaz, poukisa w kòmande l? Se di se pou nou rive m jwenn yon antant, paske peyi a bouke. Li bouke nan goumen, Leta ap goumen ak prive, prive ap goumen ak Leta. Poukisa? Se pou nou chak nou respekte limit nou. Ou la pou fè biznis, pou fè pwofi. Sa vle di pwofi vle di kisa? Pwofi vle di lè w respekte lalwa. Pwofi vle di lè pa egzanp yon biznis, tout bagay gen maj yo. M ap gade yon tablo k ap sikile sou rezo sosyo. Ke mwen menm mwen voye l bay premye minis lan. Premye minis lan di m sa sa ye. Kòman pou m konprann ke BNC, bank leta a, gap to de chanj li a pi gwo pase tout moun? Sa sa vle di? Sa vle di sa fòk gen desizyon ki pran konsèy dè minis pou mete gap sou to de chanj peyi a, pou tout moun konn jodi a, lè w gen yon lajan w ap chanje, se ann di, ann di se 0.25 a 0.50 oubyen 0.75. Mwen pa konnen bank se biwo de chanj yo ye. Kòman pou yon bank se nan chanj pou w ap fè biznis ou? Sa sa vle di? Li pa fè okenn sans. Alò nou vle sa pou mwen menm pou m dakò l. Si se sa k pou fè pou yon nèg zanmi m, m pa bezwen gen zanmi. Jodi a se pou l klè e nou gen yon konsèy dè minis mèkredi PM, minis finans lan k la, nan menm rankont sa m mande prese prese pou ki pou fèt avèk bank santral la, se pou pwoblèm sa tou poze, pou gon dekrè ki pran pou ke moun respekte gap nan zafè chanje dola anndan peyi a. Li pa posib. Sa vle di, poukisa se mwen kòm prezidan, se mwen ki oblije rive ap fouye bouch nan sa? Fè respè nou, chak moun. Nou pa kab rete pou nou konprann kòmsi bagay la se sou yon bekàn de gidon ki lage. Non. Non. Ou nan yon peyi w ap travay, fò w konnen ke gon nivo benefis pou fè. Se pa nan sèl dil pou rich. Fò w mete yon nonb dane pou w travay pou w rive fè lajan w ap fè a. E m kwè ke sa klè pou tout moun. M pa vin pale a ledmi m la, m vin pale a zanmi. Tout moun se moun mwen. Paske m se prezidan tout Ayisyen. Ke w rich, ke w nwa. Ke w sot andeyò, ke w sot lavil, m se prezidan nou tout. Men jodi a, mesye dam, m mande nou fon frennen. E PM m di w sa, desizyon k pou pran, e lè desizyon yo pran, on moun ki pa vle respekte yo, prizon fèt pou tout moun. Li fèt pou tout koulè. Tout moun respekte desizyon ke leta ap gen pou l pran pou ke pèp sa a pou l rale yon van. Mèsi anpil.